Sa w vle, n ap mete kole. Anpil nan nou konn mande tèt nou pouki yo pale fransè Ayiti. Istwa kòmanse depi nan tan koloni an. Paske nan tan sa tout il Española te fè pati Espay. Men vin gen yon gwoup pirat ki vin antre Latòti. De jou an jou, gwoup sa t ap vin pi plis. E avèk èd fransè yo, yo te kòmanse avanse nan peyi a jiskaske Espay te siyen yon kontra kote li te ba yo moso nan il la pou yo te ka gen lapè avèk Lafrans. Kontra sa te rele Trèt Aranjuez. Ta wè dèfwa w blaze yon jou kanmenm fòk. Nimewo 9. Ayiti se yonn nan kèk peyi nan Karayib kote espò ki pi popilè e yo pi renmen se foutbòl, malgre li pa gen anpil patisipasyon entènasyonal. Ta dwe chanje si se eta sa n ap. Nimewo 8. Non Ayiti a sòti nan lang tayen, lang premye abitan yo. E non sa vle di peyi mòn. Senp, poutan l ekstrèmman konplike. Nimewo 7. Ayiti ansanm avèk Kanada sèl de peyi endepandan nan Amerik ke lang ofisyèl yo se fransè. Rapò m se tankou cheve mwen. Nimewo 6. Nou tout konnen goud se monè nasyonal Ayiti. E yo rele l konsa paske lè Espanyòl yo t ap gouvène, yo te rele monè yo a gordos. Epi Ayisyen vin adopte non sa pou monè yo. Goud se yonn nan monè ki gen plis tan nan Amerik. Li kòmanse fabrike depi 1813. Ap chanje. Ble e wouj la se fyète. Nimewo 5. Ayiti te pase anpil chanjman nan gouvènman l. Nan 1808 rive nan 1811, li te rele Leta Dayiti. Nan 1822, Ayiti te okipe tout il la pandan 22 zan, e l te rele Repiblik Dayiti. Y ap wè w tankou vrè senbòl li. Nimewo 4. Deviz ki nan plak pwotèj drapo Ayiti a se L'union fait la force. Men anblèm nasyonal la se Libète, Egalite, Fratènite, menm jan ak anblèm fransè a. Sispann pase ou anba pye. Nimewo 3. Ayiti se twazyèm peyi ki pi gwo nan Zantiy la avèk yon sipèfisi ki gen 27 750 kilomèt kare. Nimewo 2. Tout moun konnen kreyòl avèk fransè se de lang ofisyèl Ayiti. Sepandan, yon 99,9 pousan nan popilasyon an pale kreyòl, epi yon lòt 35 pousan pale fransè. Anba po mwen. Kole anba po. Nimewo 1. Ayiti se premye peyi ki pran endepandans li. Endepandans li te pwoklame premye janvye 1804. Sa te vin fè l dezyèm nasyon endepandan nan Amerik, sèlman aprè Ozetazini. Sa se te 10 bagay ou dwe konnen sou Ayiti. Pa bliye bay videyo sa yon like e kòmante kiyès nan bagay sa yo ou pat konnen sou Ayiti. E si w vle plis videyo konsa, pa bliye abòne chèn YouTube sa. Bye bye!